Bondye beni w zanmi m tande non. Kisa pou w ta fè nan mond sa pou w pa ta jwenn kritik? Kisa pou w ta fè pou w pa ta jwenn moun pale w mal? Okontrè, ou fè, yo kritike w, yo pale w mal. Ou pa fè anyen, yo kritike w pi rèd, yo pale w mal pi rèd. Sa vle di, kèlkeswa sa ke w ap fè a, w ap jwenn kritik ak pale mal. Bon, ou mèt rete ou pa fè anyen menm, fòk yo pale mal, fòk yo pale de ou. Sa vle di, kèlkeswa jan sa ta ye, fòk ou jwenn kritik. Lè ou jwenn kritik sa yo, m ap di w pa bay tèt ou pwoblèm. M ap di w pran kouraj atravè kritik sa yo, atravè desepsyon sa yo, atravè imilyasyon sa yo. Yo p ap dire lontan. Byento, y a sispann. Men! Fòk yo pale de ou. Byen ou mal, y ap pale de ou kanmenm. Sa vle di ke ou pa bezwen fè anyen ki mal pou yo pale de ou. Ou fè byen, yo pale w mal. Alevwa pou w ta fè mal, y ap pale w mal pi rèd. Sa vle di se konsa vi a ye menm. Mwen vin di w pa bay tèt ou pwoblèm pou anyen.